Swagga, si w nan travay ansanm avèk madanm ou, pa mwa, n ap touche 30 000 goud. Konbyen kòb ki ta sipoze gen nan kay la? 60 000 goud, monchè. Ebyen, patizan, let me tell you something. Wè, tonnè kraze m, wè, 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 wè. Kòman, sa gen, pale avè m, kòman, sa gen? Ou sonje mwen ansanm avèk Marilyn nan ti travay bòfrè Joel la? Yeah, m sonje, m sonje. N ap touche 30 000 goud le mwa. Maten an la, patnè, pandan m chita, m wè yo balanse 2 chèk voye ban mwen. 30 000 goud pou Marilyn, 30 000 goud pou mwen. Ou konn sa se yon santi ouvè dan li di? Li di Chachou se 30 000 goud ki gen nan vye bout kay la. Kòman 30 000 goud la menm? A men pa l, li se 30 000 goud pa l epi mwen pa mwen menm l ap depanse l. Chachou kite Marilyn. Marilyn pa konn valè w baz. Gè men, m regrèt m pa t fanm wi menn. M t ap plase avè w monchè. Li lè pou bay Marilyn vag menn. Kite Ma. Ok Chachou, ban m di w. Depi aswè a. Met Marilyn deyò. Ou pa bezwen konn kote l pral dòmi. Sof ke w konnen zòn nan pa bon. Pa mete l deyò twò ta sèlman. Sèl sa m bezwen fè se mete l deyò. Ou konprann mwen, mete l deyò. Bon, men, ou pa mete l deyò la, men. Sèlman mete l deyò.